travay pou peyi a e rann peyi a vin pi bèl. E nou gen avèk nou jodi a, apa de mwen menm, e nou gen de lòt pèsonalite ki avèk nou, ki se Miss Richer, Wideline, e nou genyen avèk nou jodi a sou panèl HKB a, Mesye Wisnel Daou. Nou salye panèl la e nou salye tout oditè, oditris k ap tande nou, e nou di Miss Wideline bonswa e bonjou. Bonswa, Floribert. Nou ankò salye Mesye Wisnel Daou. Bonswa, Mesye Wilner. Bonswa, Miss Wideline. Bonswa a tout entènot nou yo k ap gade nou nan moman sa a. Trè byen. Nou konnen ke HKB, li menm, li la pou ke li pote apui l nan tout domèn. E HKB la pou ke li pèmèt tout sa, tout kote ki genyen pwoblèm, ebyen, rive trete pwoblèm yo. Se nan optik sa, jodi a, nou genyen Miss Wideline Richer ki avèk nou jodi a, ki pral pale nou de sante. Ebyen, nou kwè ke tout entènot nou yo, tout fan HKB yo, tout manm HKB yo, tout regwoupman nasyonal e entènasyonal ki avèk nou yo, e nou salye yo, e nou kwè ke jodi a, nou pral pale de sante, e se avèk nou Miss Richer Wideline ke nou pral pale de sante jodi a. Nou ap salye evanjelis Chavanne Derilus, nou ap salye osi madanm ni ki ap koute nou di kote de Paris, Madam Minouche, nou salye w. Evanjelis Arisma, nou salye w. E nou salye osi AJNBCH ki ap tande nou la, tout manm AJNBCH yo, nou salye w. Miss Richer, kisa l ye jodi a? Ou pral pale nou de sante e si w kapab deja rakonte piblik lan ke se kisa nan domèn ke w pral pale a ki se ipètansyon atèryèl. Eksplike nou de quoi il s'agit. Ok, alò nou di tout moun bonswa e nou vrèman kontan pou nou kapab la aprè midi an avèk pwojè ki se HKB k ap fè yon trè trè bèl travay e nou vrèman felisite yo jodi an ke nou kontan pou nou kapab reponn avèk envitasyon sa a. Donk, nou vin pale avèk ou jodi an. E deja nou salye tout entènot yo, tout moun k ap swiv nou. E nou panse ke nou pral pase yon trè bèl moman, kote ke nou pral pale ou de yon sijè ki trè enteresan, kote ke anpil moun konnen l oubyen yo konn tande l deja. Jodi an, nou vini pou nou fè yon ti pale w de sa. Sijè an se kisa l ye? Se ipètansyon ateryèl. Ipètansyon ateryèl, nan langaj medikal, li rele ipètansyon ateryèl. Epi, nan langaj kouran, nou toujou tande y ap rele tansyon wo. Oubyen nou kapab di li rele tou HTA. Kisa li ye? Tansyon wo a kisa l ye? Se lè presyon san an ki nan atè yo monte. Sa vle di, donk, vin gen yon fòs de presyon ateryèl ki trè elve. Se sa nou kapab di ki ipètansyon ateryèl oubyen tansyon wo. Alò, nòmalman, si n ap pale de tansyon wo, nou pa ka pa pale w de sa ki rele tansyon. Kisa tansyon an ye? Alò, tansyon an li menm li lakay chak moun, li egziste. Donk, tansyon an, kisa l ye? Se lè fòs ki egzèse nan san an yo sou atè yo, epi atè yo yo menm yo se veso san an ki pote san ak oksijèn nan poumon an ansanm avèk tout ògàn nan kò a epi nan tisi yo. Donk, se lè sa a nou ka pale de tansyon. Alò, yo di nou ke tansyon wo a li defini kòm yon tansyon ki depase 130 pa 80 epi yo konsidere li nòmal se lè li 120 pa 80. Alò, 130 pa 80 an se lè nou di l se 13 pa 8 e 120 pa 80 an li menm se 12 pa 8. Donk, si w kontwole tansyon w, ou menm ou konn kontwole tansyon an deja, ou kontwole l ou wè li depase 130, sa vle di 13 pa 8, li tonbe nan 14, lè sa a nou kapab di ou gen tansyon wo. Tansyon wo, ou sipoze al wè medsen. Donk, nou pral ba ou kèlke siyn avèk sentom w ap santi lè ke ou genyen tansyon oubyen ou santi tansyon an monte. Miss Richer, avan menm ke ou ba yo. sentòm yo, oubyen siy yo, jan w di an, èske ou kapab, paske ou konnen HKB li menm li la pou ke li fè entèvansyon l, tankou nou te di l talè a, tout kote ki gen pwoblèm. Paske lòske w di HKB, Ayiti ka bèl, ki defini kòm Ayiti ka bèl, li pa ka bèl san sante. Li pa ka bèl san lapwoprete. Ka, ou nan sante, depi w wè w ap pale de sante, ebyen, premye bagay ke yo di w nan anviwònman. Yo pale w de anviwònman. Men kounye a, lè w pale de tansyon ateryèl lan, èske avan menm ke w bay sentòm yo, èske w kapab di nou, piske tansyon an se li egziste lakay moun nan jan w di l lan deja, sa vle di se yon bagay nòmal li ye, sof ke li kapab vin egzajere. Èske w kapab di nou kisa ki ka pèmèt ke, pa egzanp, yon tansyon egzajere? Ok. Alò, nou genyen pou nou bay tout detay sa yo nan. Alò, nou remèsye w avan tou, mesye, monchè Wilner, pou kesyon an. Se yon trè bèl kesyon. E nou genyen pou nou bay tout detay sa yo nan pati ke nou pral rive a. Donk, n ap di ou mèt fè yon ti tann. Donk, n ap rive sou repons avèk kesyon ke ou menm ou poze nou an. Trè byen. Alò, nou pral ba ou sin avèk sentòm yon moun ka resanti lè ke ou menm ou genyen sa yo rele ipètansyon ateryèl la oubyen tansyon wo. Sin w ap santi se tèt fè mal. Alò, ou gen dwa rete, ou santi tèt la ap fè w mal. Donk, nou gen anpil sin avèk sentòm ke nou pral bay la. Sa ka rive ou genyen yo, se pa sin a sentòm, paske gen anpil maladi gen sin avèk sentòm ou resanti yo sanble. Donk, premye bagay la, lè w gen sin avèk sentòm yo, lè w genyen yo, ou pa rete gade pou w di se tansyon sèlman. Premye sa w dwe fè, ou dwe ale lopital. Donk, nou ka di lè tansyon an monte, w ap wè tèt ou fè w mal, ok, w ap genyen tèt fè mal, e answit, w ap wè twoub. Donk, gen moun ki konn rete la, li gen dwa kanpe epi l pa wè byen, li wè twoub, ok, sa se sin. Donk, moun nan ka rete santi souf li kout. Souf li kout, li pa ka respire byen. Sa a se youn nan sin yo tou. Epi moun nan genyen vètij, sa yo rele tèt vire a. Donk moun nan gen dwa kanpe, li pa ka kanpe, li santi tèt li ap vire, li pral tonbe. Donk sa se youn nan rezon ki pèmèt ke tansyon an, sa se youn nan sin yo tou. Donk moun nan santi li fatige, moun nan pa travay, li pa fè anyen, epi li santi l fatige, li santi fatig. Answit, kè moun nan ap bat fò. Li santi kè l ap bat trè trè fò. Donk la a, ou kapab di tansyon an monte. Epi, dèfwa tou moun nan konn santi yon bò kou l vrèman rèd, li santi kou a vrèman di, l ap fè l mal. Donk, lè w resanti sentom sa yo, donk lè sa w ka di tansyon an monte. Epi nan kèk ka tou, konn genyen sa yo rele epikstasi, sa yo rele san nan nen an. Gen moun ki konn genyen, ki konn bay san nan nen lè tansyon an trè elve, li konn bay san nan nen. Donk, sa yo se tout sin avèk sentom ou kapab resanti lè ke tansyon an li menm li monte. Donk, nou pral pati avèk yon lòt bagay ankò ki se, ki faktè ki favorize tansyon an li menm. Sa vle di ki faktè de risk, ki moun ki riske pou fè tansyon wo. Moun ki riske pou fè tansyon wo, se moun ki strese. Sa vle di lè yo pale w de strès, e nou konnen sitou avèk Ayiti jan peyi a ye a, anpil moun strese. N ap mande w kapab evite strese paske lè w strese li fè tansyon an monte. Donk evite strese paske sa se youn nan rezon ki pèmèt tansyon an monte. Li eredite tou. Sa vle di lè nou pale de d'une manière hérédité, donk si w te gen yon gran paran w ki te fè tansyon wo, donk li nòmal pou tansyon ou menm li vin wo. Poukisa? Paske si w te gen yon matant ou, oubyen yon tonton w, manman w, papa w, frè w, sè w, ok, donk si yo te fè tansyon wo, donk li nòmal ou menm ou ka fè tansyon wo. Si toutfwa ou pa pran prekosyon. Donk nou ka ajoute sa, si w pa pran prekosyon oubyen ou pa gen yon bòn rejim alimantè, donk li kapab pèmèt tansyon an li menm, li vin monte. N ap salye kèk moun ki sou panèl la avèk nou, ki anba live nou an, ki se Widney Ange Jean Pierre. Nou ap salye osi Elzie. Nou ap salye yon moun tankou Pierre Elzie. Pierre Elzie, nou salye w, Widney Ange, nou salye w. Ok. Epi nou salye tout moun sa yo k ap swiv nou anba live la. Donk nou vrèman felisite sa. E n ap mande ou menm ki anba live lan, pataje li, pataje li pou moun ki pa konnen oubyen ki pa konnen kisa ki tansyon wo a, pou yo konnen plis de li, pataje l avèk yon fanmi w, yon zanmi w, ok, l ap ede li lè ke li wè live lan, live lan l ap vrèman ede l. Donk n ap kontinye avèk faktè ki favorize tansyon wo, sa vle di kilès moun ki riske pou fè tansyon wo. Donk nou genyen lè w konsome anpil sèl tou. Ok, n ap mande moun yo sispann manje anpil sèl, paske gen anpil moun ki panse se lè yo mete anpil sèl nan manje a, se sa k pral ba l gou, ok, oubyen gen moun tou ki gen tandans mete anpil sèl nan manje yo pou yo ka bwè anpil dlo lè yo fin manje, donk nou di yo sispann paske lè w konsome anpil sèl, sa pèmèt tansyon an monte, sa se youn nan faktè de risk yo. Miss Richer, m ap fè yon ti kanpe sou pwen sa. E k ap pèmèt mwen poze w yon kesyon osi. E m kwè mesye Darou ap dakò avè m. E HKB ale nan tout ti detay nan peyi a. E sa k fè l pot non sa. HKB. Sa vle di l pote Ayiti sou kè l. Men, pandan n ap pale de HKB an, sa l fè, jan l aji, jan nou fonksyone, e jan nou mande jèn nou yo, adilt nou yo ke nou genyen anndan HKB pou yo fonksyone. Men, nou pwale nan zòn rebèl la tou. Paske nou pa pale de Ayiti ka bèl pou nou konprann ke tout bagay woz, oubyen nou pral jwenn ke tout bagay woz pou nou. Non, li pa konsa. Nou gen anpil efò ke nou dwe fè. Men Miss Richer, pandan w la, Ann di nou jwenn yon Ayisyen ke nou di l pa manje, pa manje twòp sèl non. Premye bagay, yo toujou jwenn yon eskiz pou yo di w. Yo toujou jwenn yon pwovèb pou yo di w, e zonbi m ye? Non, m pa zonbi, pa ka menm. Kòmsi yo toujou jwenn yon bagay. E ou di, gade non entèl, lè w leve lè maten, bwè yon gode dlo cho, m pral neye kè m. Sa vle di, anndan HKB nou gentan konnen tout ti detay sa yo, e kijan de bagay kòmsi lè nou jwenn avèk ka sa yo pa egzanp anndan paske nou gen jèn n ap trete, n ap fòme, adilt, granmoun n ap fòme paske ou byen di l la ke sèl la sitou e moun nan pral jwenn yon eskiz, kisa ou kapab di l anplis oubyen ki prevansyon ke nou kapab fè lòske nou jwenn jan de ka sa yo paske Ayisyen toujou jwenn yon bagay, si w di l konsa, si Ayisyen an ap moulen kafe, ou di l kafe a pa dwe gen twòp sik ladan l, li moulen 6 mamit kafe, li met 6 mamit sèl la, sik ladan l. Sa vle di moun nan, li konsome anpil sik nan kafe a, li konsome anpil sèl nan manje a, yo toujou kapab jwenn yon bagay pou yo di w, yo di w, a, mwen depi m leve e konsa m jwenn manman m ap fè l, paran m ap fè l, anpil, yon mamit kafe, yon mamit sik. Si l ap moulen 10 mamit kafe, 10 mamit sik. Sa w kapab konseye nou, Miss Richer, nan sans sa? Bon. Konseye tout peyi a menm. Popilasyon. Yes. Ok, mèsi pou kesyon an. Alò, lè ke nou jwenn avèk ka sa yo, nou pa ka inyore yo paske nou konnen ann Ayiti, e gen plis moun ki pa edike ki edike. E anplis, ou gen dwa wè moun nan ale lekòl, men gen anpil bagay ke li pa konnen. Donk, m panse travay sa a ke n ap fè a, HKB ap fè a, se yon trè trè bèl travay. M panse ke li dwe rive lwen. Ok, donk, e envitasyon sa a ke nou ban mwen jodi an, m panse ke sa kapab pwopaje pou l rive trè lwen avèk anpil moun ki te pran yon seri de bagay kote ke yo di sa yo panse. Donk, sa ap pèmèt yo jwenn yon lòt fason. Donk, nou kapab ankouraje yo, toujou ankouraje yo. Donk, yo ka toujou di nou sa, men ankouraje yo. Answit, dèfwa lè yo di moun yo pa fè tèl bagay, tèl bagay, men se lè y ale lopital oubyen yo rive lopital epi yo vin wè ke sa yo t ap di yo a se pa vre. Paske premye bagay nou ka di, lè moun nan gen yon maladi oubyen li gen penenpòt sa l genyen an, se pa jodi a demen, se anmagazine maladi a ap anmagazine. Pa egzanp, ou di moun nan pa manje anpil sèl. Jodi a li ka di, a, manje anpil sèl, m pa zonbi, eksetera. Men non, lè w kontinye ap manje l, w ap manje l, w ap manje l, li vin fè yon efè sou sante w. Lè sa a, ou pral wè ki enpòtans li te genyen, moun ki t ap ba ou konsèy pa manje l lan, ki enpòtans sa te genyen. Donk, nou konseye moun sa yo pa fè sa, oubyen si toutfwa yon moun pale avèk nou de sante nou, paske sante nou se priyorite nou, si toutfwa nou menm nou neglije, sa ka gen gwo konsekans oubyen dega sou lavi nou. Egzakteman. Miss Richer, Mesye Wisnel Dawa, ki sou panèl la avèk nou la. Nou pa gen, nou pa t ap genyen rezondèt, oubyen nou pa t ap, nou t ap di menm jan ak tout lòt moun, I don't care, si moun nan pa vle jere sante l, se pa li ki gade l. Men ekoute, moun sa k pa vle jere sante l la, li genyen 6, 7 timoun, pa vre? Li ka gen plis, li ka gen mwens. 6, 7 timoun sa yo pral rete nan peyi a, lòske moun sa byen bonè li pati kite nou. Men nou menm ki di n ap fè yon travay de sansibilizasyon, de fòmasyon, egal jèn yo, moun k ap fèt nan peyi a se li primòdyal pou nou. Menm si pou lòt moun k ap dirije sa pa di yo anyen, men nou menm nan HKB se kòmsi jan Jezi Kris te di l nou pran kwa nou pou n pote l. Kwa p ap fasil. Èske w konprann mwen, mesye Wisnel Daou? Li p ap fasil. Men nou oblije fè sa. Paske moun nan, nou salye Miyou ki anba live lan. Miyou nou salye w e felisitasyon ma fille. E se youn nan manb HKB yo. E nou kwè ke se yon obligasyon, se yon, nou gen yon kwa, se kwa nou, nou dwe pote l. Paske sove jèn, lè nou sove yon manman, lè nou sove yon papa, nou ede 5, 6 fanmi. 5, 6 timoun l ap kite dèyè. Pitit, pitit l ap kite dèyè. Men tout, lè tout moun sa yo, lè moun sa yo nou te ka ba yo fòmasyon, nou pa ba yo l. Lè nou te ka pote resous nou ki se Miss Richer, vin pale ak popilasyon an, vin pale avèk Ayiti. Si nou pa fè l, ebyen, se lave men si atè, nan Ayiti n ap reve k ap bèl la, p ap ko janm ap bèl. Èske ou konprann mwen, mesye Daou? Wi. E non sèlman sa tou, e lè w fè sa tou, e sa ke manman an te gentan enkane nan lespri yo a, e m panse ke l ap chase tou, paske lòske ou te gentan fin abitye avèk yon sistèm, ebyen ou gentan fin enkane l nan timoun ou, timoun sa yo pral pataje l avèk lòt timoun ke yo pral genyen tou. E Ayisyen an gen yon pwovèb li toujou ap di w sa k pati. Answit, nou pale de lè w konsome anpil sèl, anpil alkòl, avèk anpil tabak, ok, sa yo se youn nan faktè de risk, sa yo faktè de risk ki pou fè ou menm ou fè tansyon ou. Donk nou pale de maladi sik, yon moun ki dyabetik, yon moun ki fè maladi sik. Donk sa a se yon faktè de risk ki pèmèt ou kapab fè tansyon ou. Nou pale de lè moun nan twò gwo, li obèz, ok, sa pèmèt ke tansyon an monte lakay li. Answit, yo fè nou konnen, ok, n ap rive sou kesyon mesye Wisner lan, kote ke li te poze nou kesyon ki, avèk ki laj yon moun kapab fè tansyon wo, oubyen èske se jèn, èske se granmoun, èske se timoun. Donk, nou pral rive sou kesyon sa a. Yo fè nou konnen moun ki fè tansyon wo, se aprè, anpil moun ki fè tansyon wo, sa vle di maksimòm nan se laj de 45 an, ok, pou gason yo. Donk, e anplis, yo gen plis chans pou yo fè tansyon wo aprè laj de 45 an. Donk, yo di ke e pou medam yo, pousantaj lan li menm li vrèman bese. Answit, nou genyen lakay gason an, nou jwenn plis moun ki fè tansyon wo ke medam yo. Donk, yo konsidere l de 25 pousan lakay gason yo, epi lakay fi yo, se 18 pousan. Sa vle di nou wè, mesye yo menm avèk laj, tansyon an monte, nou gen plis moun ki fè tansyon wo ke medam yo. Donk, alò, m panse ke ou konprann. N ap pale de, ou te pale de bebe, e nou kapab di lakay chak moun, menm jan m sot di l talè a, tout moun gen sa yo rele tansyon lakay yo. Alò, tansyon an li menm, li lakay tout moun, men lè tansyon an wo avèk lè li twò ba, lè l twò wo avèk lè li twò ba, li pa kay tout moun. Ok? Kategori moun ki fè tansyon wo yo, ki ipètandi yo, se moun ki malad. Kategori moun ki ipotandi yo, sa vle di ki fè tansyon ba, timoun yo nou kapab konsidere tou ki malad. Dakò? Dakò. Donk, alò n ap kontinye, n ap kontinye, nou salye mesye Evenson Joseph, ki se vis prezidan nou, nou salye li, dakò, e nou salye chak moun ki konekte anba live lan. Pa ezite fè sa, pataje live lan, kòmante, ou ka toujou poze nou kesyon tou, ok, poze nou kesyon, n ap tann kesyon yo, e si w pa konprann, n ap tann kesyon yo, nou vrèman la pou sa. Ok, n ap kontinye avèk ipètansyon ateryèl lan, kote ke nou di ki se tansyon wo. Alò, nou pale de fanm yo, ok, n ap kontinye pou nou di fanm yo, li risk la ogmante aprè laj de 65 an. Sa vle di, yo di nou, mesye yo, yo riske pou yo fè tansyon an, laj lan pi piti. Sa vle di a laj de 45 an, yon gason, li kapab fè tansyon. Sa vle di avèk laj, ou kapab fè tansyon wo. Epi medam yo, laj lan pi wo, ki se 65 an. Donk, n ap mande tout moun pou yo pran prekosyon, se pa sèlman gason yo, ni fi, ni gason, tout moun dwe pran anpil prekosyon avèk maladi sa a ki se ipètansyon ateryèl. Dakò? Alò, nou pral pale ou ki fason ou kapab lite kont tansyon ateryèl, sa vle di tansyon wo. Ok, ki fason pou kapab lite kont li menm, pou l pa rive lakay ou, oubyen pou tansyon an pa atake w. Si toutfwa w ta gen youn nan fanmi w, nou te di sa deja, nou te di li eredite, lè li eredite se lè ke yon fanmi w, youn nan manm nan fanmi w te fè l. Donk, ki fason ou kapab lite kont tansyon wo? Donk, li enpòtan, li vrèman enpòtan pou chanje nan fòm ak rejim alimantè w ap manje. Nou pral ba ou yo la. Li vrèman enpòtan nan manje w ap manje, nan sa w ap konsome, li enpòtan pou chanje fòm yo. Paske sa se youn nan risk, sa se youn nan dosye ki vrèman enpòtan. Fason w ap manje kapab pèmèt tansyon an monte. Ok? Donk, fò nou pran anpil prekosyon avèk dosye sa. E n ap mande ou diminye nan kantite sèl w ap manje. Paske se pa anpil sèl la k ap pèmèt nou, jan nou sot di l talè an, k ap fè ke manje a gou, oubyen si w ta renmen bwè anpil dlo, se anpil sèl pou w manje. Donk, lè w manje anpil sèl, li riske lakay ou, ok? Pa konsome anpil sèl, ok? Pa konsome anpil sèl, l ap vrèman bon pou sante w. Answit, kantite sèl yon moun ta dwe pran, se 6 gram sèl, ok, sa vle di, 6 gram sèl pa jou, sa vle di mwens ke yon ti kiyè, ok. Donk, se kantite sèl sa a yon moun ta sipoze pran. Si toutfwa w pran plis ke sa, sa ap ogmante tansyon lakay ou. Answit, sispann bwè kafe. Nou konnen kafe a, se youn nan koz ki pèmèt tansyon an monte. Nou pa di ke w pa ka bwè kafe. Ou ka pran kafe. Men gen anpil moun ki pran kafe a chak jou. Chak jou l ap bwè kafe e malgre l konnen tansyon an wo, li toujou ap bwè kafe. Ou ka bwè kafe, men ou pa pran l tout tan, tout tan, tout tan. Sa se youn nan faktè ki pèmèt tansyon an monte. Kanpe sou li, pa bwè li chak jou paske sa pèmèt tansyon an monte. E si toutfwa ou pa pran l chak jou, l ap vrèman enpòtan pou ou. Ok? Donk, evite tankou pwodui ki gen kafeyin ladan yo, tankou te oubyen kola. Ok, nou konnen kola se youn nan pwodui ki kapab moute tansyon an. Gen te ki gen kafeyin ladan l tou. Ok, donk nou kapab evite pwodui sa yo paske l ap vrèman enpòtan pou nou. Donk nou te pale de fimen. N ap mande ou sispann fimen paske si tout fwa w ap fimen, li pa bon pou sante a, l ap fè tansyon an wo. Ok, sispann fimen, pa fimen, redui nan alkòl. Donk nou pa di w pa bwè alkòl, men redui nan alkòl ke w ap bwè. Dakò? Redui nan alkòl yo ap pran. Donk l ap vrèman ede w. Epi, nou konseye ou kontwole tansyon ou an de tanzantan. Ou menm ki konnen ou fè tansyon wo, ou ipètandi, kontwole tansyon ou an de tanzantan. Lè w kontwole tansyon an de tanzantan, sa ap pèmèt ke ou gen kontwòl kò a, ok, lè tansyon an monte. Byen ke w ap konnen lè l monte atravè siy avèk sentom yo, men lè ke ou kontwole l de tanzantan, l ap vrèman, vrèman enpòtan pou ou. Donk, ou menm ki anba live lan, si toutfwa ou konn abitye kontwole tansyon w, mete konbyen tansyon an konn ye pou mwen silvouplè. Konbyen tansyon an konn ye? Ou menm ki konn abitye kontwole tansyon w. Konbyen tansyon an konn ye? Ok, m ap tann nou. E si toutfwa nou wè nou kontwole tansyon an, m te di nou sa deja, si li 130 pa 80, si li depase 130 pa 80, sa vle di 13 pa 8, nou ka di tansyon, ou fè tansyon wo. Ok ou menm ki anba live lan si tout fwa ou kontwole tansyon ou wèl 13 pa 8 si li depase sa konnen ke ou ipètanti dakò e eske nou gen kesyon kisa nou genyen Arnold ok ki di. Li di, Kisa yon moun kapab fè si li ta gen tansyon wo? Kesyon sa a se aktris nou Shilove ki poze kesyon sa a. Ok, kisa yon moun kapab fè si li gen tansyon wo? Alò, se la ke nou ye la, kounye a. Sa nou ka fè? Ki prekosyon nou ka pran? Kòman nou ka lite kont li? Kisa l ka fè? E nou sot di ou, Diminye nan kantite sèl ke w ap manje. Se sa nou sot di, diminye nan kantite sèl w ap manje. Answit, diminye nan alkòl, si w te konn bwè anpil alkòl, pa bwè anpil alkòl, pa fimen. Ok. Answit, si w te konn bwè pwodwi ki gen kafeyin yo, pa egzanp te oubyen kola, evite yo paske sa pèmèt tansyon an monte. Answit, pou nou lite kont tansyon ankò, kontwole tansyon an de tanzantan. Ok, kontwole l de tanzantan pou nou konnen kilè li stab, ok, kilè tansyon an wo, kilè li ba tou. Alò, tout moun ki anba live lan ta sipoze konnen konbyen tansyon yo konn ye. Ok, ou pa bezwen ale lopital pou konnen sa tou. Ou kapab. Si w gen yon enfimyè bò lakay ou, yon sant de sante, ou ka ale, yo kontwole tansyon an detanzantan pou w gen kontwòl sante w. E sesi, n ap fè w konnen tou, se pa lè w gen yon maladi oubyen w santi yon bagay ap fè w mal pou w di, a, m prale lopital. Non. Ou sipoze fè tchekòp medikal 2 fwa pa ane. Ok? Pou konnen kòman kò a ap fonksyone. Li vrèman, vrèman enpòtan. Donk pou nou kontinye, e pou nou fè w konnen kòman w kapab lite kont tansyon an, ok, donk n ap di ke swiv enstriksyon doktè ba w si tout fwa doktè a di w pran tèl medikaman a tèl lè, toujou pran medikaman yo. Pa fè neglijans paske e si tout fwa w fè neglijans, sante w se priyorite w, li pral pèmèt ke gen aksyon grav sou sante a. Ok toujou toujou pran medikaman medsen an ba ou ok sil di w pa pran anpil sèl li di w men kijan pou manje se konsa pou fè menm jan nap fèl jodi an ok answit fòk nou pratike spò anpil spò fè spò paske lè nou pratike spò yo fè nou konnen ke li redwi anpil maladi lakay nou sa pèmèt ke nou pa ka fè yon pakèt maladi donk nou konseye w pratike spò. Fè anpil spò ok aktivite fizik lap vrèman ede ou avèk tansyon ou dakò donk depi ou santi tout sin ak sentom yo m sot di la tout sa ke nou sot site la yo si tout fwa ou santi yo pa rete lakay ou ale kay doktè e tout sa ke nap konseye ou ankò E talè nou pral pran avèk kesyon moun ki poze kesyon yo ok donk sa ke nou te kapab diw ankò se ke pa pran medikaman san preskripsyon medikal pa wè tansyon w monte ou menm ki jèn oubyen ou aje ou kòmanse antre an aj e ou wè tansyon w monte ou di ah M te wè tèl moun te pran tèl medikaman, piske tansyon m monte, fò m pran tèl medikaman. Non! Pa fè l konsa. Nou konseye ou, ou pral lopital, epi medsen an pral ba ou tèl medikaman. Paske gen medikaman medsen an bay yon moun, ki fè, ki ipètandi, ou menm tou ou ipètandi, w ap sezi wè li pa ba ou li. Paske gen maladi l fè, li pa ka ba w menm medikaman avèk moun sa. Pa egzanp, yon moun ki gen pwoblèm kè, gen medikaman li pa ka ba ou avèk yon moun ki pa gen lòt pwoblèm. Pa egzanp, gen moun ki ipètandi, ki dyabetik, sa nou rele fè sik lan, gen moun tou ki genyen lòt pwoblèm toujou, ok, ki gen pwoblèm kadyak. Moun sa yo, si y ap ba yo yon medikaman pou tansyon, yo p ap ba ou l avèk ou menm sèlman ki fè sèlman tansyon. Donk, n ap di ou vrèman evite sa paske li gen danje ladan l, ok. Se medsen ki pou ba ou medikaman pou pran, ou pa dwe pran medikaman san preskripsyon medikal. Donk, m panse li vrèman, vrèman enpòtan. Vrèman enpòtan. Alò, m panse ke se la sijè a kanpe. Nou pral pran kesyon yo. E nou deja remèsye chak moun ki la, k ap swiv nou. E nou pral pran kesyon yo talè konsa. Alò, e nou pa konnen èske mesye Wisner gen yon bagay ke l t ap di, oubyen si l ap ajoute, oubyen gen yon kesyon. Aprè ke nou kapab. Mèsi, Miss Richer, e pou bèl entèvansyon sa a. E mwen menm, kesyon m ta pral poze w la ou gentan fè yon bèl rale sou li, se kesyon moun ki fè tansyon wo, ki konn fè tansyon wo, epi li ta santi sentòm yo, èske li kapab pran medikaman? Paske gen anpil moun nou wè ki fè sa, piske li te genyen l deja yon medsen te preskri l yon medikaman, ebyen lè l santi sentom yo, li di se tansyon. Ok? Li santi sentom nan, li di se tansyon, epi li menm l al pran medikaman. Oubyen l konnen vwazen an te gen tèl medikaman li t ap pran pou tansyon wo, e èske li menm li kapab fè sa? E nou genyen tou zanmi yo ki deja ap poze anpil kesyon. Nou genyen yon zanmi ki mande nou èske tansyon an kapab geri konplètman? Ok. Se yon trè bèl kesyon. Alò raple nou non moun sa pou nou kapab vrèman. Se Thunder Show Production. Ok, Thunder Show Production, se yon trè bèl kesyon. E sesi, m panse ke nou pral reponn ou. Nou salye chak moun k ap swiv nou anba live lan. E nou felisite ou menm ki rete ap swiv nou e ki kwè nan sa yo rele sante. E se youn nan rezon ki pèmèt ke w ap sipòte nou anba live lan. Ok. Kesyon an, èske tansyon an li menm li kapab trete? Nou di non, tansyon an li pa trete. Si w fè tansyon wo, li pa trete. Ou ka jwenn soulajman, men li pa ap trete. Ok? Nou gen maladi sik, nou genyen tansyon wo, nou genyen pwoblèm kadyak avèk anpil lòt maladi, nou genyen VIH sida, nou genyen anpil lòt maladi ankò, se son de maladi ki pa trete, ou ka jwenn de soulajman pou yo. Ok? Donk w ap fè vi w, w ap sou medikaman, w ap fè vi w, w ap pran anpil prekosyon. Ebyen se youn nan rezon k fè ke ou menm ki poko wè, ki kontwole tansyon w, wè tansyon w pa wo, se youn nan rezon k fè ke ou dwe pran anpil prekosyon. Paske lè w sou medikaman pou tout vi w, kote ke w ap pran prekosyon, li pa bon. Donk, yo toujou di ke, e gen yon pwovèb ki di sa wi, m pa raple m non. Vaut mieux prévenir que guérir, ok? Donk, il faut que ou evite davans, ou evite davans avan menm ke ou fè yon maladi. Dakò? Ou prevenir, ou prevenir maladi a, ou konnen maladi la, tout sa ke n ap di w la yo, ou mete yo an pratik, maladi a ap kouri lwen w. Ok? Tansyon an li pa genyen tretman. E si tout fwa ou pa ta renmen l rive lakay ou, tansyon wo, alò nou di tansyon wo. Donk li pa genyen tretman, se soulajman ke w ka jwenn kote w pral lopital de tanzantan pou kontwole tansyon ou an, answit e pou sou medikaman de tanzantan. Dakò? Answit avèk manje ke w ap manje yo, pou pran prekosyon avèk yo. E ou menm ki apèn branche, n ap raple w ke oubyen ou pa t gen chans pou te swiv tout sijè a, e si w pa t gen chans pou swiv tout sijè a, nou ka fè yon brèf briefing pou ou. E nou p ap ka pran tout bagay, nou p ap ka eksplike w tout bagay, men nou ka just pase sou sijè a pou ou, paske ou pa t la. Donk, n ap fè w konnen ke nou gen yon sijè ki vrèman enteresan, ki se ipètansyon arteryèl. Nan langaj kouran, nou rele l tansyon wo. Oke? Donk, nou konnen tansyon wo li lakay anpil moun ann Ayiti, sitou pou moun ki aje yo. Oke? Lè n ap gade gen anpil granmoun ki gen grann, ki gen gran papa, ki gen matant ki aje. Oke? Donk, se pa sèl moun ki aje, men gen anpil jèn tou ki fè tansyon wo. E se youn nan rezon ki fè ke nou te chwazi pale de sijè sa, pou nou konnen ki prekosyon nou kapab pran. Nou te pale de kisa tansyon wo a ye, oke. Nou te di ke tansyon wo a, se lè li depase 130 pa 80, sa vle di 13 pa 8. Depi w kontwole tansyon an, ou wè li 13 pa 8, konnen ke tansyon an wo. Ou wè li rive 14, depi w wè l 14, li 15, 16, 17, jiska X, ou fè tansyon wo. Ok? Oubyen, alò sa ka rive tou, pou nou, n ap rektifye tou, yon moun tou ki kontwole tansyon wè li 14, sa ka rive genyen yon koz, ok? Yon koz ki pèmèt sa, oubyen ou strese, ou gon bagay k ap ba w pwoblèm, ou kontwole tansyon an, ou wè l 14. Pou w konnen pou w fè tansyon wo, fòk ou kontwole l de tanzantan. Depi w wè li toujou 14 oubyen l ap 15, l ap 16, ok, depi w wè li toujou depase chif 13 lan, konnen la a ou ipètandi, se yon maladi ke w genyen. Donk, ou gen dwa kontwole tansyon w wè l wo, men se yon pwoblèm ki koze. Men, si toutfwa se pa yon pwoblèm ki koze sa, ou tout tan w ap kontwole l, ou toujou wè l wo, konnen ou ipètandi, gen anpil prekosyon pou w pran. Answit, nou te bay sin avèk sentom, ok. Nou te di tansyon an li menm li lakay tout moun, ok. Se lè li wo avèk lè l ba, sa yo rele ipètandi oubyen ipotandi an, lè sa a li se yon maladi. Men tansyon li lakay tout moun. Lè li nòmal se lè li 12 pa 8. Ok, depi w kontwole tansyon w li 12 pa 8, lè sa ou gen yon tansyon ki nòmal. Answit, nou te pale de facteurs de risque, sa vle di ki moun ki riske pou fè tansyon wo. Ok. Answit, nou te pale tou de kòman, ki prekosyon pou pran. Ok. Ki prekosyon pou pran lè w gen tansyon wo, kòman pou konpòte w. Ok. Pou nou ajoute tou, n ap di, moun ki fè tansyon wo, evite manje anpil magi. Paske gen moun si yo toutfwa yo pa mete magi nan manje yo, si yo pa mete magi nan manje a, yo santi manje a pa gou. Evite pran magi. Magi an, li vrèman danjere. Gon seri de poud osi y ap vann, poud sa yo ki gen pwodui chimik lan, evite yo, yo ogmante risk tansyon lakay ou. N ap di tou yon moun ki ipotandi, ipètandi tou, eskize mwa, ipètandi, e li dwe evite manje anpil vyann bèf, ok. Li dwe evite bagay sa yo, magi, ok, anpil vyann bèf, sa yo, yo pa twò bon. Alò nou pa di ou pa ka manje yo men ou evite yo. Yon lè konsa, yon lè konsa ou ka manje yo, men ou pa pran l kòm abitid. Ok? Donk nou di ke yon moun ki fè tansyon wo, pa egzanp si l nan kay la, n ap fè manje, si toutfwa nou pa ka fè manje a e avèk yon sèl ki redui, nou dwe fè yon lòt manje pou moun sa. Ok? Nou dwe fè 2 manje kote ke n ap fè manje pa l la li pa gen anpil sèl, epi lòt manje lòt pa moun yo n ap fè li vrèman nòmal. Dakò? Paske nou konnen ke pou nou jere sante moun sa oubyen pou nou ede l jere l, nou oblije fè sa pou li. Donk, answit, e se tout detay sa yo ke nou te pale de ipètansyon ateryèl, de sa yo rele tansyon wo. E m panse ke nou pral kanpe. Nou pa konnen èske Mesye Wisnel gen yon dènye bagay ke li t ap di pou nou kapab fè konklizyon pou nou tèmine. E mèsi Miss. E si m gen yon dènye bagay ke m ta rajoute, e se kisa l t ap ye? Byen ke nou te gen yon zanmi ki te pale de sa talè a tou, nou pa t gen tan wè l. Li pale de ti bebe ki gen tansyon. E m raple m nan yon stasyon radyo m t ap tande yon oditè ki t ap temwanye, li t ap di ke li ale lopital, li remake gen anpil ti bebe ki fèk fèt e ke yo soufri de sa nou rele tansyon wo. Èske se vrèman vre se tansyon wo a oubyen èske se yon lòt bagay ki karakterize sa? Bon, alò, pou kesyon sa a, mwen pa gen twòp detay de li, paske mwen konnen lakay timoun, lakay ti bebe yo, yo pa tansyon wo a vrèman pa twò egziste. Se pa paske yo pa gen tansyon non. Paske w ap gade tansyon, mèt ke nou kontwole tansyon pou adilt yo, se pa yo nou, timoun sa yo gen kontwole tansyon yo avèk tansyometr pa yo. Donk, sa kapab posib, li kapab posib, paske avèk letan, gen anpil bagay ki chanje, sa kapab posib. Dakò? Li kapab posib, e lè sa a, n ap mande swa manman yo k ap pot bebe a, eksetera, pran anpil prekosyon tou. Bon.